Ok, ok. Hello, bonswa, bonjou. Welcome, welcome, bienvenue sur ma chaîne YouTube Babosel Technology. Ok, dans cette vidéo, nous allons voir ensemble comment installer Z3X Box LG. Donk, nan videyo sa, nou pral montre w le pèp kijan pou enstale Z3X LG. Bienvenue oubyen bon retour ou menm ki te vini la e ki te sou channel lan deja, ki te gentan ap swiv nou, e ou menm ki fèk vini pou la premye fwa, nou di w bienvenue sou channel nou an. Donk, nou kontan, nou pral pataje ansanm avèk ou entèfas sa yo, tout bagay nèt. Kòman pou enstale Z3X LG, ki se li menm ki la, bon, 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 ok, ok, Z3X LG, nou pral montre w kòman pou enstale box sa epi pou ale dekode telefòn, fè lajan, mezanmi, guys, so, byen kontan pou m pote videyo sa pou nou. Donk, mezanmi, rete swiv videyo an jiska lafen, pa avanse videyo an, yon fason pou kapab swiv tout bagay nèt, tout sa ke n di yo, tout pwosesis yo, yon fason pou evite poze nou kesyon ki pa nesesè. Donk, ou kapab toujou poze nou kesyon, ou kapab toujou remèsye nou nan kòmantè, di nou mèsi, tout sa yo, etsetera. Donk, men, swiv videyo an, yon fason pa avanse, paske gen de kèk bagay pou pa rate yo, paske si w pèdi yo, ou gen dwa al poze m kesyon ladan yo, epi lè fini m te fè yo deja nan videyo an, se swiv ou pa t swiv videyo an. Mezanmi, donk, ou menm ki fèk vin la, n ap di w ke sou chanèl sa nou pale de teknoloji e reparasyon dekodaj telefòn selilè, si se pou la premyè fwa ke ou vini. Donk, nou pral pataje ansanm avèk ou la, sa m te di w lan ki se kòman pou enstale Z3X LG epi lè fini al fè lajan foure nan pòch ou, mezanmi. Donk, ann ale. Donk, sa se videyo ke nou lage deja yo, sa se videyo ki pi popilè yo la. Sa se lis de lekti ke nou kreye yo. Donk, nan lis de lekti sa, ou ka wè gen fòmasyon sou dekodaj e reparasyon telefòn selilè, montaj videyo, reset anyphone, donk, aprann sou entènèt lan, lojisyèl dekodaj telefòn. Donk, nou t ap pale de yo, 3 lojisyèl. Donk, nou pral montre w kòman pou enstale. Premyèman la, Z3X. Donk, al gade videyo nou yo, mezanmi, yo la. Epi abòne ansanm avèk chanèl lan si ou pa t ko fè sa. Ann ale, ann ale, ann ale. Donk, nou prale, ok. Ok, sa se ti bagay sa. Donk, nou pral wè ti pati sa ansanm, guys, nou pral wè li. Bon, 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 close li, paske nou pa pral pale de li la. Se Babosel Teknoloji. Donk, nou pale de teknoloji e reparasyon dekodaj telefòn selilè. Donk, men box lan, mezanmi, ke nou pral enstale ansanm la. Le pèp, si w fèk vini, abòne ansanm avèk chanèl lan, abòne, subscribe, epi peze ti klòch de notifikasyon an, men sou tout oubyen all, yon fason pou pa rate pyès nan videyo ke n ap lage yo. Pa bliye, lè w fin gade videyo, kòmante, like videyo an, pataje l ansanm avèk zanmi w. Se trè enpòtan, se trè enteresan. Nou ka remake la, donk, valè modèl telefòn ke Z3X LG li fè, men ni mezanmi, men ni le pèp, nou kòmanse nan BlackBerry, donk, sa se tout telefòn ke l fè yo, box lan, ok, sa se tout telefòn ke l fè yo. Bon, ann close sa, donk nou te, yon fason nou te moutre w li avan, pou w te kapab wè li, donk pou pa di se manti ke n ap fè, nou moutre w li avan kote li enstale la, tou enstale, e nou pral fè demach yo ansanm avè w la, trè rapid. Swiv videyo an jiska lafen, pa avanse videyo an mezanmi, swiv pwosesis yo, epi aprè poze kesyon ke ou vle de videyo an, epi lè fini kòmante, sa vle di di nou mèsi nan videyo an, yon fason yon lòt moun ki ap gade lè l wè kòmantè yo, son la wè kòmsi donk tout travay yo te reyalize nòmal. Ok mezanmi, pataje videyo an lè w fini. Ann close sa, se pa sa nou genyen, fòk nou al fè tout sa ke nou di yo. Ann ale mezanmi, le pèp, donk mwen ka wè background mwen la, li vide. Ann ale, m pral afiche sa ki gen sou background mwen yo, sou desktop icon, pou moun ki pa t ko konnen kòman pou yo show yo. Donk vwala, nou ka remake la, m chaje lojisyèl sou bagay mwen la, nou ka wè Miracle, Docteur Phone, nou kapab wè Xiaomi, LG Flash Tools, Odin, Octopus, Sigma Key, Sigma Key lan, ok, FRP Jacker, LG K20, sa se te yon bagay la, Adobe Photoshop, sa se Octopus pou Samsung, ok, ann ale, so, ban mwen, ban mwen, ok, ban m fè doub klik la yon fason pou mwen, ok, sa se box lan, bon, m pa retire sa, mezanmi, ban m efase sa tou, paske m pral. M retire l sou sa la. M pral refè enstalasyon an avèk tout moun la. Kot box lan. Z3XLG, ede m chèche. M poko wè li. M pral fè ekstrè a ansanm avè nou. Ok, Z3X. Alright, se li menm ki la. Pou m deplase l mete isit. Sa pa deplase. E kote li toujou? Z3XLG. Li pèp ede m chèche non. M pa wè li fè. Ok, men li. Vwala. Bon, genlè m te bay yo pou m al fè sa m te dwe fè a. Se mwen ki verrouye l la wi. Koz li pa mache an. Se pa sa. Se sa vreman pou mwen. Ok, vwala. Ok, m te verrouye li, sa koz li pa t mache. Men nou wè la. E li la, li konprese, sa vle di sa se bagay ki konprese yo, sa yo rele WinRAR. Fòk ou gen yon WinRAR sou machin ou. Swa ou gen WinRAR oubyen ou gen WinZip, se de sa yo w ap bezwen. Kot notepad mezanmi m ta eseye pou nou la. E notepad, notepad. Se yon fason pou m make kèk ti bagay pou nou, paske m konnen gen, se pa sèlman Ayisyen k ap tcheke m la, k ap gade m. Ok, n ap bezwen WinRAR, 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 m panse konsa, WinRAR, oubyen WinZip. WinZip, sa se lojisyèl dekonpresè yo, ok. Sa se lojisyèl pou dekonprese li lòske, bon, m fè yon ti bagay la, enter. Make lojisyèl dekonpresè. Lojisyèl dekonpresè, se sa? Dekonpresè. M pa konnen si se konsa li ekri. Ok, lojisyèl dekonpresè. Sa se pou lojisyèl pou dekonprese li. Ann ale. Donk, m ap fè klik dwa sou li. Mezanmi, e m fè extraire here. Ok, so, nou te wè, so, e, ok, li di m konsa, li te la deja, si m vle extraire all, m di yes, m ekstrè tout, pouch, li gentan ekstrè, bon, ann al wè kote l ye, e, m kwè se li sa, li la, m klike sou li, ok, men, e, lè m fè ki ouvri l la, men, mezanmi, sa l ap toujou vin avè l, nou wè type code sa, loader sa, loader box la, n ap bezwen mezanmi. N ap bezwen 1548, sa se kòd ki pou loader a. Bon, mwen, notepad ap gen de bagay ouvri la, fò m close li. Nou pa ko bezwen. 1548. Ok, n apre, n ap, premye an se box drive. Bon, m retounen. Li make LG, Z3X, LG D Tools Driver. Sa se driver pou premye enstale sou computer lan. Nou fè sa. Sa se li menm ki pral rekonèt, nou fè klik dwa, nou nimewo, execute, Windows setup, please you should finish in previous setup and other application. Ok, donk, please contact your vendor. Ok, donk, sa va mache, men nou menm eseye ke pa nou an mache. N ap enstale sa premyèman. Enstale LG Mobile, LG Mobile Driver. Donk, nou ale la. E lè n fin ekstrè li, apre ekstrè an, lojisyèl dekonpresè, nou te fè ekstrè, se li nou te fè la, ekstrè. Apre n fin fè ekstrè a, nou prale fè install, install, LG Mobile Driver, sa se driver li, ki vle di pilòt, donk k ap rekonèt li an. Apre nou fin fè sa, ann nou refè yon ti bak, nou fin enstale LG sa, Mobile Tool Driver, nou ale pou setup. Nou ale nan setup lan, sa se setup lan, n ap fè klik dwa sou li, n ap fè run administrator. Nou te gen deja wi, men m ap fè menm demach la ansanm avè nou le peuple pou nou ka wè li. Pou nou pa di ke mwen m te fè yon lòt bagay, se m oblije fè menm demach la avèk tout moun la, paske m renmen nou mezanmi, yon fason m pa dòmi, nou fè accept, nou fè accept dan argument, ok, n ap klike sou accept lan, ok, epi n fè next. Apre sa, nou tou kite sa la, sa di kote l prale an, li di l pral nan pwogram pa l, jere sa byen. Li di se Z3XLG ke l ap make. Nou. Ok, le peuple, jan ke nou te di an, donk nou fè sa, sa, nou p ap kite sa, n ap dekwoche sa, si l te kwoche nan pa nou an, donk nou fè next, n ap dekwoche sa tou, click on launcher icon, nou kite sa sèlman, konsa tou nou ka retire sa. N ap fè next, nou fè install. Donk n ap kite l fin enstale. Sa se setup lan ke nou ap enstale la. Le peuple, swiv videyo an byen le peuple. M konnen nou, ok mezanmi. Swiv videyo an epi lè w fini pa bliye di m mèsi nan videyo an. Paske m te pase tout demach yo ansanm avè w. Yo byen, yo byen fèt. Di nou mèsi epi ou menm la. Donk n ap fè yon fason. Bon, m pa konnen kote m ap mete lyen an pou nou, pou nou ta jwenn li, pou nou ta eseye download li. So, si nou wè l pa nan, nou ka toujou tcheke deskripsyon. Si nou wè l poko nan deskripsyon, pran ti pasyans pou li kapab nan deskripsyon, yon fason pou nou kapab jwenn. Si nou al nan deskripsyon videyo an, nou pa wè link lan kote nou mete, nou kapab al download li. Ok, le peuple, se li vrèman enpòtan. N ap tann li fin enstale. Ok, bon, mwen ekri nan notepad la pou nou. Aprè sa, nou fè enstale, setup, install. Nou prale SG, bon, mwen, se ZX. Nou fè install. Z3X LG. An nou just mete setup lan, konsa. Ok, nou mete setup ke nou sot enstale la. Ok. Vwala, li fini. Donk, klik launcher la, n ap deklike l yon fason pou nou pa ale sou li. Nou fè finish. Ok, vwala, n ap fè back, nou fè back. Make you sure. Oh, I'm so sorry, m pa di sa non, mezanmi. Ok, Avast se yon, ban m tou di nou sa, nou wè Avast free, you are unprotected. Se lojisyèl, se antivirus sa yo trè pwisan, mezanmi. Fòk nou dezaktive yo, le peuple. Dezaktive antivirus yo pou mwen, silvouplè, m te bliye di sa. Ban m ekri sa avan ke nou al dekonprese yo. Lojisyèl dekonprese, avan dekonprese. Ban m ekri sa pou nou. Avan dekonprese. Dekonprese. Avan dekonprese le logiciel. Le logiciel, désactiver, désactiver nos antivirus, nos antivirus, se sa? Ok. Ok. Avant de compresser le logiciel, désactiver nos antivirus d'abord. D'abord. Sorry. Ok, se konsa. Ok, désactiver nos antivirus d'abord. Donk vwala, mezanmi, le peuple. Ok, e kote nou te ye, nou fin enstale sa. Apre enstalasyon sa, nou pral enstale loader a. Donk, ann ale, e kounye a, nou kapab enstale loader. Install downloader, loader. Se konsa loader a ekri. Ok, LOADER. Donk, nou pral enstale loader a kounye a. Ok. E pa bliye abòne, mezanmi, abòne, subscribe. Men loader a, ti sa, sa e siy chanpyon an, mezanmi. Ok, donk, se li menm ki loader a. Kòman pou enstale le loader? Ann ale, nou pral swiv kòman pou nou fè enstalasyon loader a trè rapid la, mezanmi. Le peuple, pataje videyo an, kòmante, subscribe, abòne. Abòne avèk chanèl nou an, Babou Zèb Teknoloji, epi poze kesyon nan videyo an. Remèsye nou, apre w fin gade videyo an, di nou mèsi, cliquez sur le like, le bouton like, pour aimer la vidéo. Donk, nou fè klik dwa, nou p ap just fè sa, non, mezanmi, le peuple, le peuple, nou p ap jis fè sa, ok? Nou p ap fè wonn nan, ok? À ne pas faire. Donk, nou pral fè kopi, ok? Men si nou wè sa m fè a. Nou fè klik dwa, seleksyone sa. Sorry, pa konn sa. Ok, nou fè klik dwa, epi nou pral fè kopi. On va copier le loader, on va copier le loader dans le programme file ke nou te wè talè an, lèske kote li te di ke li prale, nou prale kote nou pral kopye l lan, e se bon, bon, bon. M pa bezwen close sa, men m ka just vin la, ok, local disk, e program file lan, men ni, se li menm la, li te di nou l pral la nan pati Z3X la. Ann desann anba pou nou wè, Z3X, Z3X, vwala, Z3X, e LG, li te di nou nan sa, LG Tools, nou fini. Donk, nou ka remake la, sa a te la deja, se lè m te fin enstale l la, m pa t siprime l. Donk, se la n ap kopye l. N ap fè, bon, m retire sa yon fason, ok, ann ale. N ap fè klik dwa. N ap fè paste, ok. N ap fè paste. Li di nou ke l te la deja, se paske l te la deja ki fè l di nou sa. Ebyen, nou menm, kisa nou gen pou n fè? Piske pa nou an pa t ko la. Donk, n ap fè ok, n ap fè aksepte li. Ok, lè l vin la, l ap di nou sa, n ap fè continue, le peuple. Ok. Vwala, sa se lodè an k ap vin la. Donk, se kounye a nou pral wonn li. Bon, bon, m met sa yon fason, paske konsa l ap vini. Ok, se la l pral vini. Se pa nou an, e konsa l ap ye. L ap vini nan fòma sa. E se paske m te chanje sa, e ki koz li te an gran. Lè l vin konsa, n ap fè klik dwa sou li. E la, n ap run, run administrator. Ok. Ok, nou wè la, la ap gen 400 le peuple. Ban mwen 4000. Nou wè li, paske m te gentan enstale li, men se 4000 ki n ap jwenn premyèman ki la. Vous trouvez 4000 dans ce champ-là, ok? On va effacer les 4000, on va écrire, donc, laisse-moi monter et laisse-moi vous montrer le code. Voilà, voilà, ok, bon, m al montre nou kòd lan kote m jwenn li. M pa di se kòd pa mwen. Kote sa m te fè a, ok, men lè m te fin bay li. Sa se li ke m te ouvri la, fichye a, men kòd la. Le peuple, men li ouvè, doub klik sou li, men li. Type code in loader box, ok, 1548, se li menm ke nou pral antre la. Nou ka jis, hold on, ban mwen, e kote li, nou ka fè sa. Nou ka fè klik, nou ka seleksyone li, nou fè copy, epi nou pral pase li nan loader a. Men, nou vin la, n ap ekri l la, nou fè klik dwa, nou paste 1548 MS ki, sa se 1548, epi nou fè loader and crack. Ann ale, sa se crack lan. Ok, le peuple, men swiv li, swiv videyo an, te swiv li, ou menm ki te swiv, ou ka di m rive la. Donk, si w pa t swiv li, frè m, ou p ap rive la, paske fò w te swiv li pou w rive nan espas sa ke nou gentan ye la, n ap pale a. Donk, pa bliye kòmante, like, donk, w ap jwenn sa la. Ok? Donk, ou menm ou wè. Ok, vwala. Èske w wè l make yo an? Ann ale. Ou wè depi w fin fè sa, baw, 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 men, men, men. Le peuple, men, men. Wè sa a? Depi w pa rantre sa, l ap ba w error. Ok, apre sa w ka close sa. Ou wè sa? Ou wè sa? Ou ka close sa. Ou wè sa? Nou close sa. Se pa sa nou te bezwen. Nou fini. Ann ale. Men ni. Boom. Men ni le peuple. Vwala. Li ouvri la. Donk, mezanmi, donk sa se li menm ki deja ouvri la devan je nou an. Box Z3X LG a. Donk, m te di nou sa le peuple. M ap pote bagay pou nou. M di nou, nou menm k ap swiv chanèl lan, ki rete ap swiv videyo m yo, m ap pote bagay pou nou paske m la pou m travay pou nou. Donk, di m mèsi nan videyo an lè w fin gade videyo an. Donk, kounye a, èske w bezwen al jwenn yon moun la pou al dekòde yon telefòn LG la? Men ni, ann ale pou n wè. Egzanp, pa gen modèl LG nan tèt mwen non, men ki m te kapab di m ta dekòde, men LG yo, men yo. Yon LG. Bon, m klike la, lè w klike sou li, li tou ba w imaj telefòn nan la. Gen lòt ki pa fè l konsa. Bon, fò w klike, ou fè doub klik, ou wè gwosè telefòn li dekòde, mezanmi, le peuple la. Ann ale. Nou wè gwosè telefòn, fè doub klik sou li. Bon, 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 ok. Bon, m montre nou. Donk, sa se pati kote ke lè w ap dekòde telefòn nan, w ap chwazi modèl yo. Ok, bon, mwen si m te fini a notepad lan, sa m te fin di yo. Ok, copier le code. Bon, m make sa pou nou. Copier le code dans le loader. Download. Ok. Pa met A, loader. Ok, vwala. Kopye le code dans le loader. Ok, donk, e avan sa, fòk mwen te di copier le loader dans, ok, copier le loader, m ap di sa tou. Copier le loader dans le programme file. Sa, se pwogram file. E, donk, pwogram file la, avan sa, w ap kopye loader a nan pwogram file la, ki se sa nou te sot fè avan la. Bon, ale mwen. E, loader a, se sa nou te vin kopye la. Lè n te fè klik dwa, e nou te fè pase. Seleksyone loader a. Ok, lè n te fè klik dwa, epi n te fè pas, ki te vin ba nou sa, se li menm ki loader a. Aprè sa, lè n fin kopye sa, m te gentan fèmen lòt ti fenèt ki make 1548 lan, donk se li menm ke nou ap di w la, ke nou te bay la. Donk, mezanmi, m kwè nou jwenn anpil bagay la. Swiv sa yo, ok, swiv enfòmasyon sa yo, yon fason pou pa pèdi. Nou ekri yo la, nou malgre nou di yo, men nou vin ekri yo la pou ou, paske nou renmen w ki fè nou fè tout travay sa yo pou ou, nou ekri yo la pou ou, ok. Lojisyèl konpresè, donk, nou te di w ap bezwen WinRAR, WinZip. Donk, avan ke ou dekonprese yo, make you sure ou dezaktive your antivirus. Donk, nou t ap pale de, gen de antivirus la, ok, gen Avast, genyen SmartDAV. Donk, lè pou, kòman? Ok, lè pou fè sa, w ap fè klik dwa sou Avast, pou fè Avast CL Control, epi n ap fè Ultimate Disable and Restart. Sa vle di la w ap dezaktive jiskaske ou relanse machin nan ankò pou li mache. Depi ou fè sa, ba w, ou klike sou li, ou fè ok, l ap vin ba w yon ti mesaj pou di ok, èske ou vle stop li vrèman? W ap di wi, ou fè ok. Aprè sa, menm jan, e pou le logiciel SmartDAV, nou wè n ap kòche sa, Disable Protection Ultimate Restart. Sa vle di, ou di, ou dezaktive l lòske ou restart tele e computer an pou li mache. Ok, donk, se konsa, mezanmi, le peuple. Donk sa se WordPress lan, donk sa se kòman pou chwazi yon modèl. Lè w fin chwazi modèl lan la, w ap fè sa, w ap konekte telefòn ou an. Donk, ok, nou wè type, sa se sa pou fè. E, la, nou pral dekode telefòn nan. Type on your phone, select port test. Donk, e pral monte. Apa de sa, n ap turn off telefòn nou an, w ap prese bouton an, e plis lan, epi volume plus, epi w ap peze, w ap mete konekte USB kab lan ladan yon fason pou li monte. Donk, apre sa, nan meni, ou pral nan setting, about, ou pral devlope sa, go to developer, sa e gwo koze. Donk, apre sa, unlock, e ou pral, e wè tout sa yo la, unlock flash mode, ADB, donk tout sa yo, se sa ke ou menm, ou gen pou fè opsyon yo. Men, li fè, li repare email, flashe, li read KCM, li write KCM, li read NVM, and li write NVM, nou te pale de read and write. Li di li, sa se FRP bypass, si w vle fè FRP bypass ki se ID an, donk sa e read security, sa e write security, sa e reset security. E si l te gen yon kòd sou li la, l ka reset li ba ou nòmalman. Donk ann fè wipe security an. Apre sa se factory data reset, ki se li menm ou ka reset li la. W ap mete telefòn nan nan mod nòmal, epi w ap prese factory reset button and software not detected your phone modem for automatic lost manual. Ok, vwala. Sa se WordPress la. Donk sa se pou firmware. Lè w fin tcheke modèl ou, donk firmware a, sa se NVM ke n t ap pale an. Sa yo w ap kite sa yo tou bagay, tou kwoche, ou pa gen anyen w ap fè a sa yo. Donk paske yo pa, fò w kite yo la, lè ou fin fè telefòn nan sa, pou tou tcheke bagay sa yo pou ou. Donk, vwala, se lè w pral jwenn pò a, lè w wè li, le peuple, se lè w pral jwenn pò a, lè w konekte l, pò 1, pò 2, pral monte. Apre sa, nou wè li la, men unlock lan, men flash li, men repair lan, men root lan, si w ap root telefòn nan, sa se dyagnostikasyon, sa se Google account reset lan, si w ap klike sou sa pou reset telefòn nan avèk account ki te genyen te mande w ID an. W ap fè sa, ou just pa, ou klike, donk l ap mache sa yo, l ba w ti mesaj sa yo, donk nou p ap fè l ansanm avè w paske nou pa gen telefòn nan men nou. Donk men setting li, si w vle ou kapab chanje l, ou mete l an fransè mezanmi le peuple, ou mete l an anglè le peuple. Donk nou wè li, epi nou wè modèl li yo la. Donk ann desann pi ba toujou, nou wè yon bann modèl ke l fè la, LG, MS, SH, donk tout sa yo se modèl LG. Nou fè yon doub klik sou KP 200, sa m wè ki LG li ye. Donk li di ti telefòn sa yo, nou wè li. Chak modèl ou klike ou fè doub klik sou li, li ba ou li. Nou wè telefòn sa. Ok, e ann desann pi ba toujou. Le peuple. Ok, nou wè modèl sa. Tout sa yo ye modèl. Men apre sa, l ba nou ZTE ke l fè la. Men yo. Nou wè, sa vle di, Z3X Box LG an, li fè 3 modèl telefòn diferan, jiska 4 modèl, si m te kapab di sa. Nou wè ZTE sa yo, on va di ZTE, Merlin sa m pa konnen ki telefòn li ye, m poko wè yo. Ok, m poko wè bagay sa yo mwen menm. Apre sa, sa e LG la, e nou wè yo. Apre sa, l ba nou yon kote l fè, oh, oh, Blackberry, epi l fè Huawei tou, wi. Li ba nou 3 modèl ase, monchè. Le peuple, se plis ke 3 modèl, paske l fè Blackberry, li fè Huawei. Nou wè Huawei yo? Huawei. Ok. Pa konn Huawei sa yo, ki Huawei yo ye, men yo Huawei. Ok, apre sa, li di nou l fè Blackberry, men Blackberry yo, men yo. Ok, le peuple, donk se konsa ke m t ap montre w ti videyo sa m te pote pou ou, monchè mezanmi. Donk mèsi a ou menm ki t ap gade videyo mezanmi, nou sot pale w de sa. Donk nou trè byento n ap fè yon videyo kòman pou dekòde telefòn sou li, oubyen retire FRP bypass. E donk rete tann videyo an le peuple. Epi poze kesyon, pa bliye, e lè w fin poze kesyon ou kapab ale ou menm ou di nou mèsi nan videyo an, remèsye nou, pataje videyo nou an tou, abòne, subscribe, subscribe silvouplè, ansanm avèk chanèl nou an, yon fason pou pa rate pyès videyo ke n ap lage sou teknoloji e sou reparasyon dekòdaj telefòn selilè, e pou w kapab okouran de nou. So, le peuple, donk, mezanmi, mèsi a ou menm ki te pran tan w pou gade videyo an, epi n ap di w babay, a la pwochèn.